Si m te bezwen plat dèyè w Ricardo Nelson mwen pa t ap fè l ak koze machin tande frè m, mwen t ap fè l ak koze timoun yo Ritz ale lekòl jodi a 14 oktòb mwen pa resevwa yon goud nan men papa pitit lan. Jiskamentnan lekòl pitit mwen peye, inifòm achte, bwat achte, bagay peye, achte makèt fèt, tout bagay nèt fèt san w pa bay yon goud. Si m pa t ap, si m t ap kraze bouda w, se sou sa mwen t ap voye fè videyo, mwen pa fè l. Epi w ap pale radòt machin pou m ta bay fè videyo sou ou Ricardo Nelson. Mwen konn ki videyo ou wè ki fè w pey, ki fè w kreye pwoblèm nan wi. Antouka, si m t ap kraze dèyè w, mwen t ap pale de jan w trete 2 pitit ou yo. Kòm mwen gen mwayen pou m okipe 2 timoun yo, mwen jis ba w vag. Mwen okipe yo san fot. Lè w fè ti ba yo pou m fè konnen se sanblan k ap fèt. Hello Ti Mandji, byenvini back nan Ti Mo pou yon nouvo videyo jodi an. Mezanmi videyo jodi an se zen sou zen. Ok, nou pa fè news, nou pa fè buzz, se zen sou zen. Ok? Mwen vini avèk dosye Ricardo Nelson avèk Fednaelle la ankò ki repran entènèt la ankò akoz de yon machin. Ok, yon machin ke Fednaelle achte, ebyen machin sa te vin gen yon ti polemik ant Valeria e Fednaelle ladann. Ok, Valeria te di yon bagay, tout moun te gentan di se egri li egri pou machin Fednaelle la, ok. Men Fednaelle li menm ki poko janm rantre nan dosye a pou l te di sa k ap pase a vrèman, gen yon fanatik ki t al fè yon kòmantè anba pòs li, li te reponn kòmantè a, li te di konsa, Papa pitit mwen te fè m kado youn, li te repran l nan men m ankò. Ok, li panse mwen pa t ap ka achte youn. Ebyen kòmantè sa mezanmi te kòmanse rantre nan ti videyo jiskaske Demi FTV te fè premye videyo l kote li te di ke Strong pran yon machin nan men Fednaelle, ok. Strong pran yon machin nan men Fednaelle. Ok. Ebyen pòs sa nou sot li an la timoun, pòs mwen kòmanse videyo avè l la, se pòs sa ke Fednaelle li menm li fè. E sa n ap gade kounya la, ban m li l pou nou. Ricardo Nelson di mwen p ap monte demanti w Fedna, pa gen pwoblèm, gen yon Dye nan syèl la, l ap pran nòt, mèsi anpil. Men pòs Fedna te fè a, mwen sot li l deja pou nou, men l ap pase devan nou la, nou ka li l ankò. Ebyen apre pòs sa ke Fedna te fè a, repons sa nou wè m sot li an, se Ricardo Nelson ki te fè l, li di l p ap monte demanti Fednaelle ankò, sèlman Bondye ap pran nòt paske gen yon Bondye nan syèl la. Ebyen menm bagay machin sa m ap eksplike nou an guys te fè tout pale anpil sa, ebyen men kisa ki te vin pwoblèm nan. Se paske Ricardo Nelson wè ap plede fè videyo, li menm li twouve sa enjis, li monte pou li ka demanti sa. Li te fè yon ti videyo kote li t ap di li pa t fè Fednaelle kado yon machin. Li te jis kite yon machin nan men yon chofè pou pase pran timoun li yo al depoze lekòl pou li. Nou konprann, ok? Men Fednaelle li menm di konsa, se kado ke papa pitit li te fè l kado machin nan, li te pran l nan men l ankò, li jis panse ke l pa t ap ka achte. Nou ka gade l nan pòs lan, ok, nou ka gade l nan pòs lan, kote Fednaelle ap di si l t ap kraze bouda l. Ebyen fè, Ricardo Nelson menm di, se bezwen li bezwen plat dèyè l sou entènèt la, se bezwen l bezwen fè l pèdi fanatik, se bezwen l bezwen fè moun pa wè l ankò, pa gad feyton l, li bezwen fè moun rayi l, se pou sa l ap fè tout bagay sa yo. Ebyen men sa Fednaelle te di, li di si l te bezwen plat dèyè Ricardo Nelson li tag li pou l ka wè pòs lan, ok, pou l ka wè pòs lan. Pou l di l konsa, si l te bezwen plat dèyè l, li t ap fè l ak koze timoun yo, li pa t ap fè l avèk koze machin, paske Ritz ale lekòl depi 14 oktòb, papa l pa ba li yon goud. Jiska mentnan, bwat achte, makèt fèt, tout bagay achte, guys, li di yo pa ba l on goud. Mwen menm, timoun, an m pale, ban m pale kounya, ok, sou sa mwen panse. Imajine nou yon manman, yon papa pitit k ap leve de timoun ansanm, malgre yo pa menm kote, men youn toujou rete paran lòt timoun yo toujou rete pitit yo, ke yo vle l ou pa, ok? Mwen pa wè poukisa tout bagay sa yo sou entènèt la, se sou entènèt la pou yo drese. Mwen pa wè poukisa. Ebyen, mezanmi, menm bagay machin sa, kote Ricardo Nelson vini ak prèv, li di konsa, Men kote Fedna te rele l ap mande l enfòmasyon de machin ke li achte a. M tande, nou te ka tande vwa. Men, Timoun, nou wè? Gon bagay ki vrèman klè la. M pa konn si nou remake sa. Ricardo Nelson sanble tèlman konnen Fednaelle, li nèk rele l pou l mande l enfòmasyon de machin nan, Ricardo Nelson anrejistre apèl la. Ok, se yon apèl li te ye, se pa t mesaj vokal. Li anrejistre apèl la. Sa vle di li tèlman konnen Fednaelle, mwen menm se sa mwen panse e se sa mwen wè, se opinyon pa mwen. Nou pa ka retire l nan tèt mwen paske se opinyon pa m. Se sa mwen menm mwen wè, li tèlman konnen Fednaelle, li anrejistre apèl la pou lè bagay la pran lari, pou l ka jwenn yon prèv pou l defann tèt li. Mezanmi, bagay sa yo pa bèl, ni Strong ni Fednaelle, sa n ap fè a pa bon, se yon move imaj n ap kite pou timoun yo. Ok, se yon move imaj, mwen menm depi l monte entènèt la, se nòmal pou m vin pote l ba moun yo, paske se pa tout moun k ap konnen l. Se nòmal pou m vin pote l ba moun yo. Ok. Fòk nou aprann jere vi prive nou, fòk nou aprann jere vi pèsonèl nou, paske nou pa janm konnen kisa ki ka rive demen. Demen si Dye ve nou ka, nou gen dwa pale avèk pitit nou la, li di nou non, pa pale avè l sou ton sa. Ou pa t ban m yon bon edikasyon deja pou w ap pale avè m sou ton sa. Li ka reponn nou konsa. Hein! Lè konsa se nou menm ki pral koz, lè konsa se nou menm k ap pote chaj la, jan manman m, jan grann mwen konn di, oubyen jan manman m konn di, nou menm k ap pote tèt kase an. Nou ka konprann sa. Nou toujou di, nou toujou di, Fednaelle pa zenyèz, Fednaelle sesi, Fednaelle sela. Tou de moun yo gen pwoblèm pa yo. Tou de moun yo, yo gen defo yo nan bò pa yo. Si nou pa ka kite fanatik de kote pou nou klase bagay la jan l dwe ye a, ebyen n ap toujou nan pwoblèm, n ap toujou kondane Strong pandansetan nou pa janm pran tan nou pou nou analize lè Strong fè, lè Strong di yon bagay, lè nou tande Fednaelle di yon bagay pou nou panse kisa ki ka mennen l, paske yo toujou di lafimen pa janm soti san dife. Pou nou manyè tande tou, se pou nou manyè pran san nou pou nou tande sa moun di, pou nou tande lè Strong di yon bagay, pou nou tande lè Fednaelle di yon bagay, pou nou mete bagay la 4 sou tab, pou nou jere l, pou nou konnen ki bò tò a soti, ki bò bagay la soti, anvan nou kòmanse kondane moun, anvan nou kòmanse rele, oh wi Strong sesi, Strong sela, Fednaelle sesi, Fednaelle sela. Tou de moun yo gen tò pa yo. Fednaelle pa t sipoze. Ok mwen byen di, li pat sipoze al reponn kòmantè yon moun pou l te di papa pitit li te ba l yon machin li repran l nan men l bagay konsa sipoze rete an fanmi ok se lè nou te byen lè nou te damou l te ba w machin pa bezwen konnen ke l te pran l pou ke l te voye l pou timoun li al lekòl ke l te ba ou l bagay sila mwen m pat bezwen konnen l entènèt la pat bezwen konn sa. Toujou di bèt ki gen tchye pa janbe dife nou gen timoun se tchye nou l ye. Bon moun sa yo tèlman janbe, menm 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 m gen enpresyon menm tanpèt moun sa yo janbe. Tèlman yo rive lwen. Chak jou se yon zen, yon zen, yon zen, yon zen. Kiyès k ap fè l yon manman pitit, yon papa pitit? Kijan nou santi nou mezanmi? Oh! Hey! M pa ka konprann, m pa ka konprann pou on manman, on papa gen yon, gen de timoun y ap leve ansanm, tout bagay yo bezwen jere, se entènèt la ki tribinal yo. M pa ka konprann bagay sa mwen menm, bagay sa li still rete ineksplikab pou mwen. Lè moun gen timoun y ap leve, yo gon jan yo konpòte yo. Paske tout sa w fè, se pou timoun nan l ap rete. Se sa fè yo toujou di, tèl mè, tèl fi, jan pitit, pitit, ki jan pou n di pwovèb sa mezanmi? Pitit tig se tig. Si w te leve ou te tig, pitit ou ap tig. Si w te leve ou te mouton, pitit ou ap mouton. Oh! Antouka guys, m kite nou la. Si n potko abòne, abòne. M pral kite yon ti video avè nou tou ki pou montre nou kijan pou nou abòne. Ciao ciao, love you guys.